Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou se Pintos Pasal. Jodi an nou pral rankontre yon jèn agwonòm e antreprenè k ap evolye nan domèn elvaj myèl la. Ebyen mwen menm pa kiryozite, m al gade kisa ruch yo gen ladan l, kòman myèl yo fonksyone. Ebyen mezanmi guys, mwen manke gaspiye. Myèl yo manke ansasinen. Ebyen se nan okazyon sa nou pral gen pou nou rankontre avèk jèn sa pou li esplike nou kòman aktivite sa fonksyone. Wi guys. Frè m kòman w ye? Ou konnen frè m, n ap kenbe. Nou la. Monchè, ou konnen ou fè m yon gwo mechanste. Sa l ye la? Kite m desann anba a baz. Fè myèl ansasinen men. Ou konnen, tout eksperyans bon pou fèt men. Bon, m pa t ap kite w kite bon sa yo. Bon pa fè erè sa ankò, lontan pa menm jan ak kounye a. Se vre? Ebyen guys, se jan n ap swiv lan, jodi an nou kay jèn sa, e se li menm ki pral di nou non li e pa rapò de aktivite l ap mennen e anndan kominote an, paske nou menm Pintos Pasal se chache mete limyè sou tout moun k ap fè e yon seri de aktivite ki pozitif nan kominote a. Nou fè plas la ansanm avèk ou e prezante fanatik yo kiyès ou ye e aktivite w ap mennen an ki e byenfè li genyen nan kominote a. Mwen se Leocardy Pamphile, yon jèn agwonòm e antreprenè k ap evolye nan Grandans e ki plis baze sou aktivite agrikòl ki se elvaj e transfòmasyon. Pou moun ki pa t konnen, m ap fonksyone tou sou non yon antrepriz ki se Les Ateliers Agrovie sou menm domèn sa ki se elvaj e transfòmasyon. Men jodi a mwen byen kontan resevwa staff sa lakay mwen, kote nou pral gen pou nou fè yon ti bat bouch ansanm sou sa ki gen a wè avèk elvaj abèy. Jis pou kòmanse, m pral fè yon ti diferans tou kout pou tout moun ki gen pou gade yon videyo sa, ant abèy e myèl. Myèl la se pwodui ki rekòlte ki se siwo pou konsome a, abèy la se ensèk la. Pou kounya la, pou w te antre pran nan aktivite sa, kòman w te kòmanse? Kisa ki te pouse w antre nan aktivite sa? Nòmalman, apikilti se yon bagay depi m fèt mwen ladan l. Pou moun ki pa konn sa ki apikilti la, se li vle di elvaj abèy. Mwen kòmanse nan domèn sa a depi m tou piti. Gras ak papa m ki rele Jean Marie Pamphile, misye se yon apikiltè li ye. Mwen vin fèt, mwen fèt nan domèn nan, mwen grandi ladan l e mwen tou pran konesans lan de manyè pè e fis. E m al kontinye etid mwen nan inivèsite, bon, kote m te pran fakilte agwonomi, mwen plis pran de fòmasyon, de kou an liy, tou sa, jodi a mwen vin yon apikiltè modèn. Ok. Pandan w di m ou vin yon apikiltè modèn, se sa? Ki diferans ou kapab fè ant apikiltè tradisyonèl yo e sa ki modèn kounye a la? Kòman w kapab eklèsi fanatik yo sou tèm sa? Ya. M prale anvan sou apikilti tradisyonèl la. Lontan, nou te konn gen abèy yo ki te konn, bon, ki te konn dan de rich natirèl. Pa egzanp, nan twou, nan twon dab, pye bwa a gen twou, myèl la antre ladan l. Nan twou wòch, abèy la antre nan twou wòch la e yo te konn rantre nan kay, nan kay abitab, men ki pa gen abite nan yon dire de tan. Men, etan done ke syantifik yo la yo ap obsève, yo wè abèy la li trè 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 benefik, ni pou anviwònman, ni pou sante moun, yo wè se yon elvaj yo sipoze ankadre. Epi, yo vin fè de syans, mennen de etid sou li. Jodi a, nou gen yon apikilti modèn, kote apikiltè yo genyen de ekipman de pwoteksyon, de rich ki se abita yo, Tou sa, epi domèn nan vin tounen yon domèn syantifik, konnya yon moun ka reyisi vi l sou le plan ekonomik gras avèk apikilti. Etan done ke ou di konsa, e aktivite sa se yon aktivite ki vrèman enpòtan, e men ki byenfè li genyen, m te kapab di, e pou sante moun oubyen li avèk anviwònman an tou? Pou apikilti li menm, li gen yon enpòtans total, kapital pou lavi moun. Jis pou m kòmanse, m ka di, san abèy yo, nou p ap gen manje nan asyèt nou. Vrèman. Kòman m ka esplike sa? Sur le plan environnemental, abèy yo, bon ok, nou gen sa ki rele polinizasyon, se kwazman flè mal ak flè femèl ki pral bay yon fwi. Ok. Men, daprè lasyans, nan 100% polinizasyon ki fèt, abèy yo poukont yo responsab 85% nan polinizasyon sa a. Ok. Kidonk, rès 15% se lòt ensèk yo, van, moun, dlo. Ok. Imajine w abèy la responsab 85% polinizasyon, li vle di li responsab 85% nan pwodiksyon plant yo, jan plant yo donnen. Imajine nou abèy ta disparèt nèt. 85% sa a pa ta egziste ankò. Rete sèlman 15% pou lòt mwayen de polinizasyon yo. La ou ka imajine w, p ap gen ase de pwodiksyon pou moun manje. E p ap gen ase de pwodiksyon tou pou plant yo repwodui tèt yo. La se kawo total. Sa vle di lemonn p ap ka bouje san apikilti. Kidonk se gras a abèy yo jiska 85% ki fè plant yo ka donnen, yo ka bay fwi, yo ka rejenere tèt yo, nou ka jwenn manje pou nou manje. Nou prale sur le plan sanitè ankò. Ok. Sur le plan sanitè, nou prale avan avèk myèl la, ki se siwo a. Menm si ou pa nan domèn apikilti, mwen konnen ou konn tande pale de siwo myèl ke tout sa l fè pou lavi moun. Li se yon antibyotik, li se yon antibakteryèn, yon antimikwobyèn. Li bon anpil bon remèd timoun bon ki gen bwonch fèb, li chaje avèk kalori ladan l, li bay enèji, sa se pou myèl la sèlman. Gen pwopolis la ankò yo itilize nan laboratwa pou fabrike medikaman kòm anti-enflamatwa, kòm antibakteryèn e mikwobyèn. E nou gen lasir la ankò yo itilize nan famasi, yo itilize l nan kosmetoloji, tan dòt tan waw. Bon, kidonk, apikilti a menm li gen yon avantaj total kapital. Apikilti an swa, si chak agrikiltè oubyen chak moun ki gen espas te ka gen menm yon rich oubyen de rich lakay li, se t ap deja nòmal, paske gras a sa, n ap gen yon anviwònman ki plis sen e ki plis pwodiktif. Myèl se yon bagay ki nan, ki danse, ki danse kole avèk moun. Paske menm jan li pote tout byenfè sa pou sante moun dirèkteman, e si w ta kite e chak jou w ta bay yon de twa myèl mòto, ki benefis ou panse sa pote sou kò moun nan? Ok, ou poze yon bèl kesyon wi. Men jis avan m reponn ou, tout avantaj gen enkonvenyan. An tèm de enkonvenyan, sèl sa m toujou di yon moun, elvaj abèy se yon elvaj ki trè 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 danjre. Paske nou konn yon pwovèb kreyòl ki di, tout myèl sansib pou siwo l. Kidonk, lè abèy la pwodui myèl la, li pa pwodui l pou ou. Men ou vini ou pran l paske ou reyalize li bon pou sante moun, li bon dan la konsomasyon. Se sa k fè, genyen dè ekipman, dè materyèl apwopriye ke yon moun ka itilize pou l al fè vizit nan yon rich oubyen pou l ale nan yon esen tou sa. Li trè danjre. Youn, de, twa piki p ap deranje w, men si w ale jiska yon ventèn, yon trantèn, yon karantèn, li ka voye w lopital e menm tiye w menm. Men sepandan, yon sèl piki ka voye yon moun lopital, sa pral depan a ki nivo li alèjik avèk venen abèy la. Ok, avèk venen abèy la. Wi, sa vle di se ti likid li lage nan kò ki koz ou anfle a. Si w se yon moun ki trè alèjik avè l, yon sèl grenn ka pike w, bon, sa tande ou malad byen mal. Men mwen menm, m tèlman vin abitye avè l, 30 grenn ka pike m alafwa, m pa gen anyen, yo fè yon seri de ti boul tankou ti fomi. Ki tip de materyèl ou itilize pou ke ou kapab ale nan, oubyen èske ou gen yon bagay ou fè, ou gen yon bagay ou pase sou ou pou myèl yo pa pran sant ou, pou yo pa mòde ou, m pa konnen. Ok, ou poze yon trè bèl kesyon. Nòmalman, jan m te di nou, nou pa nan apikilti tradisyonèl, ke nou konn wè moun yo konn ale avèk kout bwa, yo konn ale tou ni. E gen moun ki menm di, antre parantèz, paske m pa konfime, ke yo gen de mo yo resite. Bon, sa, m pa konnen l. M pa konn si gen mo vre, m pa konn si pa gen. E sa fè m di antre parantèz. Men mwen menm, mwen se yon apikiltè modèn, n ap fè yon travay syantifik, genyen de ekipman e de materyèl byen apwopriye ke yon apikiltè ka itilize pou li al vizite yon rich oubyen pou l al fè entèvansyon nan kèlkeswa esen dabèy ki ta egziste yon kote nan nati la. Pou yon moun ki pa konnen sa ki yon esen, paske nou pral tande mo sa anpil, esen an se sa nou konn rele desen myèl la an kreyòl. Lè moun nan di, a, myèl la lage desen. Sa vle di tout touf myèl, pil myèl nou wè ki tou nwa a yo, se li ki rele esen dabèy la. Ok, nou pral pase nan materyèl epi ekipman, paske n ap tou pwofite ti tan tou pou n al vizite ruche mwen e pou moun yo wè egzakteman kòman abèy la, kòman abèy la ye, kòman l travay, ansanm de pati yon rich genyen, pou nou aprann ansanm avè m. Sa mete papa. Sa mwen bay myèl mòde w. Al anmède kò w. Ou konn bagay yo, bagay yo pa fèt nenpòt kòman. E ka yon rè nou prale. Ok. Jan nap swiv la guys, nou ame jiskodan. Pa gen okenn kote la pou myèl mòde. E ponyèt mwen. Nou ka jere sa. Nou ka jere sa. Boutonnen, boutonnen. Premye bouton pwanye. Bouton pwanye. Ok, ok. E sa menm? Ki itilite e. Ok, nòmalman jan nap gade a la, pou yon apikiltè elijib pou l al vizite yon rich, li sipoze gen jan de materyèl sa yo sou li. Pou anba. Mwen pa dèyè la bagay. Pou anba, rad antye a se yon salopèt. E si apikiltè a pa gen yon salopèt la, li ka toujou met yon chemiz manch long, yon pantalon long, yon bon tenis nan pye l avèk yon vwal a chapo. Vwal a chapo a se kisa l ye? Se pati sa ki bare vizaj mwen an avèk yon chapo nan tèt li. Epi, sa se pou l pwoteje kò l. Dezyèmman, l ap bezwen yon anfimwa ki gen sèlman dife avèk pay anndan l. Bon, li pa gen anyen espesyal, se pay ak dife, jis pou bay lafimen ki pou kalme abèy yo. Epi l ap gen ti zouti sa nan men l ki rele yon lèv kad, se pou l ka dekole kad yo anndan rich la. Nou pral konn sa kad la, e nou pral konn tout pati yon rich yo e kòman travay yo fèt. Ann ale ansanm, nou pral nan rich. Lè moun yo pral nan jan de aktivite sa yo pral nan myèl e yo konn di konsa e fòk moun sa yo pa kouche avèk madanm ni oubyen pou l pa mete pafen. Men kòman ou kapab esplike fanatik yo e tèm sa? Ok, sou elvaj abèy, gen anpil tabou ki egziste, de mit ki nan tèt moun yo. Ou pa dwe kouche ak madanm ou nan aswè. Sa son mit li ye. Men pou dosye pafen an, wi, li gen yon minimòm de verite ladan l. Poukisa? Paske abèy atire pa tout odè, bòn ou movèz. Kèlkeswa odè ou met sou ou, li atire abèy yo. Se sa k fè yo di w pito ale avèk yon odè ki net, benyen, epi anyen ankò. Pa met anyen sou ou. Epi dezyèmman, lè w ap rantre nan rich, ou pral nan abèy, abèy pa fonksyone avèk bri. Ou antre plis silans ke posib. Ou travay avèk presizyon e rapidite. Epi sèlman sa, batman pou pa kraze grenn abèy, batman pou pa peze l, paske tout bèt jennen mòde depi w peze l l ap pike w. Sa vle di se yon seri de prensip nòmal ke ou ka itilize menm jan ou ka pwoteje tout bèt ou, ou dwe pwoteje abèy la tou pou anyen mal ka rive l. Se mwen, se sa. Apre sa, tout kwayans ou pale de silans, wi. Bon, e pale n ap pale la, mezanmi. Èske nou pa p reveye abèy yo? Non, ou pa bezwen enkyete w. Depi m la, w pwoteje. Ok, nòmalman, la nou rive nan riche a. Pou yon moun ki pa konn sa k riche, yon riche, se yon ansanm de rich. Depi gen plis ke yon rich, yon kote, la w ap pale de yon riche. Ok, la nou ka wè m gen plizyè lòt rich apre sa. La, yon rich, se kay kote abèy yo abite sur le plan scientifique et professionnel. Jan nou wè l la, se yon seri de ti bwat ki fèt an bwa, ki byen fèt sou yon mezi ki vrèman standar o nivo lemond, ke syantifik yo met tèt yo ansanm, yo fè pou nou ka mete abèy yo abite. An nou gade ansanm kisa ki genyen anndan yon rich. La nou ka wè m ap leve kouvèti a. Sa se kouvèti a. Mesye nou pa bezwen pè. Sa se kouvèti a. N ap leve li ansanm. Anba kouvèti a, nou gen sa ki rele kouvkad. Se li k lan menm la. Ok. Epi anba kouvkad la, lè sa nou pral gen kad yo. Sa se abèy yo w k ap vole. Nou pa bezwen pè, mesye. Tout bagay sou kontwòl. Chak sa yo, se yon kad. Men li. Ok. Jan n ap gade a la, n ap wè m leve yon grenn kad lan menm. M ap obsève pou m wè si tout bagay kòrèk. Men kisa m ap obsève? M ap obsève èske koloni m nan, oubyen ansanm grenn dabèy mwen genyen yo, kantite a nòmal, èske yo travay byen. Men lè w pale de koloni, kòman w kapab esplike nou sa pi plis? Koloni an se ansanm dabèy yo. Depi w genyen 1000 abèy, 2000, 3000, jiska 50 000, 100 000 grenn abèy, lè sa w ap pale de yon koloni. Men yon koloni. Men, eskize m wi, tankou wouch sa la, konbyen kantite abèy li ka gen ladan l? Monchè, m pa konte l, m pa ka di w ki kantite l ka gen, men sèl sa m konnen, li plizyè milye. Li plizyè milye. Ok. Yon koloni, li konpoze de fo boudon, jan moun yo konn ap di parese, ki se mal abèy la. Li konpoze de ouvriyè, abèy ki responsab tout aktivite ki gen anndan rich la, e li konpoze l de yon sèl grenn rèn ki la sèlman pou l repwodui e pase lòd nan koloni an. Pa janm gen de rèn nan yon koloni, se toujou yon sèl. Ok. Ok, jan n ap wè la, bon m byen kwè nou byen wè, nou wè kad yo, grenn myèl yo k ap mache sou yo, men yo. Nou wè la, koloni m nan anfòm. Paske depi m wè ze, sa vle di m gen rèn. Menm si ze a se yon bagay ki vrèman piti, kamera pa p gen chans wè l. Men depi m wè l, gen rèn. Sa k fè m baze sou rèn nan, se paske depi w pa gen rèn, ou gen yon koloni k ap mal travay. Se tankou ou gen yon kay ki san papa. Yon kay ki san papa, pa gen moun k ap travay, lajan pa rantre, fi a pa gen ase de fòs. Fi a pa gen ase de fòs pou li travay, la, yon koloni san rèn se yon koloni ki a risk yo ka menm pèdi. Premye bagay m vin gade antanke yon apikiltè, se gade èske koloni m nan gen rèn ladan l. Men, èske la, tankou pa egzanp, m wè, e m te ka di, èske gen moun konn pale de gato, èske baz sa m wè a la, sa li poko prè non, pou myèl? Non, la nou pa lan sezon rekòt la. Pou mwa sa nou pa lan sezon. Si nou te lan fevriye, mas, e lè sa nou t ap lan rekòlt. Men etan done ke nou nan jiyè la, nou pa lan sezon rekòlt. Men sa moun yo konn rele gato a, se egzakteman sa kad la konpoze a. Men, sa, tout ti twou n ap gade yo, se li k gato a. Lè pou myèl la gen pou l, lè abèy la gen pou l mete siwo, se lan tout ti twou sa yo l ap mete siwo a. Epi se kad sa m ap pran pou m al lakay mwen avè l, pou m al pase l nan yon aparèy ki rele ekstraktè, pou m retire myèl la ladan l. Kòman ou te di m sa rele ankò sa? Kòman sa rele? Kad. Ok. Tankou m ap gade la, m wè gon kantite ladan l. Yo chak etaj sa yo gen 10 kad anndan l. Etaj anba sa a gen 10 kad, sa a gen 10 kad, antou gen 10, gen 20 kad. 20 kad, 20 kad. Men nan apikilti nou pa rele pati anwo sa etaj, nou rele l wos nan apikilti. Li pa rele etaj, li rele wos. Sa vle di nan wos la gen 10 kad, anba a ki se kouven an gen 10 kad ki ba yon total de 20 kad. Men lè m ap gen pou m rekòlte, m ap sèlman rekòlte nan 10 kad ki anwo a ki se nan wos la. Ok. M pa konn si gen bagay ou pa konprann, si ou te gen lòt kesyon ankò. Ansanm de materyèl w ap itilize pou aktivite sa, ki kote w achte yo? Kòman w fè gen yo dirèkteman? Ok, nòmalman, detan n ap pale a, ou konnen m pa ka fè twòp tan avèk wit la ou vu. Ok. An nou fon ti bak, pou nou ka plis pwoteje. Nòmalman, genyen de materyèl la, pa vrèman gen yon mache apikòl an Ayiti. Pa gon kote m ka leve m pral di m pral achte l. M ka toujou gen yon lòt zanmi m ki apikiltè ki fè yon kòmand entènasyonal ke m jwenn nan men l. E konsa tou m ka fè kòmand mwen pou kò m. Sa se pou vwal, pou anfimwa, pou ti bagay sa yo ki pa twò fasil pou m fabrike. Men etan done rich la li menm, se yon materyèl ki fèt an bwa. Nou menm nan atelye Agwovi, nou genyen atelye nou pou nou konstwi rich. E m ap tou pwofite fè tout moun yo konnen, nou menm nan atelye Agwovi, nou konstwi rich pou nou e nou konstwi rich pou tout moun ki enterese antre nan domèn apikòl. E se yon konsèy m ap bay tout moun ki nan aktivite agrikòl, menm lè nou pa genyen rich la lakay nou a grand echèl, nou pa antre nan aktivite apikòl fon, men li enpòtan pou nou gon echantiyon lakay nou, paske l ap ede jaden nou donnen pi byen, e l ap fè n gen plis manje nan asyèt nou. Men, tankou sa, tankou materyèl sa, èske nou nan atelye a nou fabrike materyèl sa? Wi, nou ka fè l. Nou ka fè anfimwa sa. Gen anpil, gen nou pa ka fè, men gen anpil tou nou ka fè. Nou ka fè anfimwa la. Sa dirèkteman nou ka fè sa? Nou ka fè sa. E nou ka fè wouch la tou. Bon, wouch la, bon, se li nou fè pi, bon, pi fasil. Kèlkeswa moun ki enterese, ki ta vle vini antre nan domèn apikòl, li ka vin kote nou dans les ateliers Agrovie, n ap sipòte moun sa nan tout mezi ke nou kapab, l ap jwenn tout sa l bezwen an tèm de fourniti pou li rantre nan elvaj sila. Ok. Ebyen, w ap mennen nou nan atelye a, pa vre? Wi, nou pral nan atelye ansanm pou n al wè. Ok, pou n al gade ki kantite materyèl ke atelye Agrovie kapab fabrike e pou kapab bay lòt moun ki bezwen antre nan aktivite sa. Ok, e se jan n ap swiv la, nou nan atelye Agrovie, e se la ke li fabrike ansanm de materyèl nou t ap gade e nan videyo talè a, kote ke li itilize, yo fè rich, yo fè tout bagay ki gen rapò ansanm avèk apikilti. Wè, tout sa yo se materyèl, tout sa nèt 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 se atelye a. Tande, e sa menm? Ki itilite sa? Paske mwen wè sa pa gen twòp rapò ansanm avèk abèy yo. Ki sa sa itil dirèkteman sa? Bon, depi lè m t ap kòmanse a, mwen te pale nou de les ateliers Agrovie k ap fonksyone sou elvaj e transfòmasyon. La nou gen yon sechwa, paske se la te de nou ye, bon sechwa a poko fini. Se jodi a m t ap fè l. Se pandan m wè nou m kanpe sou travay epi m vin fè ti videyo a ak nou. Sa se yon sechwa m ap fabrike la pou tout sa ou ta vle seche nan solèy, men ki pa de gran gran choz. Pa egzanp, ti lenj veritab pou fè poud, ti patat ou, si w ap seche fwi, fig mi, anana, tou sa. Jis yon sechwa bonbon solèy. E menm si w ap seche vyann tou. Paske la li 100% ijyenik, mouch pap ka poze sou li. Nou konprann tout bagay ap pwòp nèt lè l fini. Tankou mwen menm la, si m ta bezwen achte sa la, konbyen kòb m ap peye pou li? Bon, kòm se pa nan mache nou ye la, si w vle w fè kòmand nan, n ap di w kòman sa ye. A di yon moun ka toujou vini nan atelye a, tout sa l bezwen nan yon kou ki pa twò chè, n ap ba l. Ebyen, menm jan tou mwen menm. E si nou gade, n ap wè sa se youn ki fini. Ok. Kòm li apiye, n p ap wè l twò byen, men sa youn ki fini. Mwen mete sa la. Anben, bay yon nimewo, e kote ke w ap bay nimewo pou ke si yon moun ta bezwen e myèl, si moun ta bezwen e sechwa sa tou, se pa sèl, paske se pa sèlman aktivite myèl la ou okipe, si yon moun ta bezwen e pran antre an kontak ansanm avèk ou, w ap bay yon nimewo pou yo kapab kontakte ou. Pou yo pran sèvis yo. Ok. Jis avan nou antre nan nimewo a, nou ka reyalize la, nou nan atelye kote nou konstwi materyèl apikòl yo. E tan dot lòt materyèl tou ki fè pati de transfòmasyon de pwodui agrikòl. Si yon moun bezwen atelye a Agrovie, li ka kontakte nou sou tout platfòm entènèt yo. Sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok, l ap sèlman tape Les Ateliers Agrovie epi l ap jwenn paj ofisyèl nou. Kòm nimewo telefòn, nou gen 39 08 30 32, 39 08 30 32, nou gen 43 66 40 58 e nou gen ankò 37 48 11 71. M ap repran, 43 66 40 58, 39 08 30 32 e 37 48 11 71. Ok guys, nou rive nan fen videyo a. Men jis avan e nou tèmine ansanm avèk e agwonòm nan, ki konsèy ou kòmsi ou te kapab pote pou lòt jèn oubyen lòt agwonòm ki ta renmen antre nan aktivite sa? Jan m te di nou toutalè an, aktivite apikòl, apikilti, se yon aktivite ki trè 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 benefik, kit sou sante moun, kit sou anviwònman. M ap toujou konseye tout moun ki nan pati agrikilti, ki nan pati elvaj, si yo ka gen li mèt se 2 rich, 3 rich lakay yo, m ap konseye yo. Menm lè moun nan pa ta vle antre sur le plan entrepreneurial, pou li gen yon kantite, yon senkantèn, yon santèn, men li ka toujou gen yon ti echantiyon, sa ap ede l jwenn yon pi bon rekòt nan jaden l yo, e sa ap ede l garanti sante l nan konsome pwodui apikòl yo. M ap konseye e ankouraje tout moun ki nan pati agrikilti pou ta gen yon ti echantiyon abèy lakay yo, l ap trè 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 benefik pou yo. Mèsi. Deja, mèsi paske ou te rete gade tout videyo a. Mezanmi, si w poko abòne avèk paj la, fè sa kounya. Fè sa kounya.